lanmou, nou pa janm sesi. Lè l gen pwoblèm, Blonde, e m pa konnen si w ap ka ban m yon 1000 dola la, paske kay la poko peye non. Ou konnen timoun yo pral lekòl. Ke priyorite w yo, yo twò enpòtan pou ou. Pa okipe moun k ap montre w ke fòk ou toujou la. Milyonè pa gen tan. Moun ki gen vizyon milyonè pa gen tan. Moun ki gen deviz pou vin milyonè pa gen tan. Ou tande sa m di w? Milyonè pa gen tan. Milyonè pa dòmi byen, milyonè pa manje byen, milyonè pa fè bagay sa yo. Lè w ap konte ti 1, 2, 3 milyon, ou pa fè bagay sa yo. Ou konn ki moun ki fè bagay sa yo? Multi-millionaire. Moun ki gen dèy dè milyon de dola. Dèy dè milyon de dola. Paske pa bliye lè w gen 1 milyon dola, anvan w bat je w, ou peye kay la, m peye mortgage la pou 3000 dola ladan l, li pa 1 milyon ankò. M gen 2 milyon dola, mwen peye mortgage mwen pou 3000 dola, li pa yon 2 milyon dola ankò. Imajine w m gen mortgage, konbyen kay m ap peye pa mwa. So, milyon p ap janm rete milyon. So fòk ou toujou ap bat pou milyon sa toujou rete yon milyon, yon milyon, yon milyon, yon milyon, 2 milyon, 3 milyon, 4 milyon. Moun ki gen deviz milyonè pa dòmi, pa manje, pa nan pase tout tan sa ak moun. E moun ki nan vi w la, moun ki sou kote w la, fanmi w an, li sipoze konprann sa. Moun ki gen vizyon milyonè pa gen tout tan sa nan men l. Fòk ou nan tout fèt, fòk ou nan tout bagay. Non, moun ki gen vizyon milyon pa gen tan sa. M pa bezwen di w pou yon moun ki gentan gen milyon sou kanè l. Ou pa gen tout tan sa nan men w. Paske menm moun k ap plenyen, k ap di w pa gen tan pou yo a, se ou k ap peye kay yo, se ou k ap ba yo manje. Madanm ou k ap di w ou fè tout tan w nan travay, ou toujou nan travay, ou pa gen tan pou mwen an, se ou k ap peye kay la, se ou k ap bay manje a. Se ou menm lè pa gen yon bagay li vire l gade w l di pa gen bagay sa la non, pa gen tèl bagay non. Mari w k ap di w ou dòmi, o fi sa toujou ap fè dòbo, fanm sa toujou nan dòbo, nan dòbo nan kò moun. Lè w vini tanpou l ta mete yon ti dlo cho pou ou, tanpou l ta ba w yon ti masaj, tanpou l ta manje ti bouboun ou, souse ti bò kou w, fè ti bo pou ou, mande w kòman travay la te ye, ba w yon ti story k te pase, mete yon ti movie jiskaske w dòmi ladann nan. Menm mari sa, se ou k ap peye kay la, ou k ap achte pantalon Gucci an, ou k ap achte soulye Versace an, ou k ap achte tout bagay yo met sou li. Tout plenyen l ap plenyen w, l ap di w fanm sa pa gen tan pou mwen, o fanm sa se dòbo l ap fè, o m pa gen tan pou fi sa, fi sa tan l salòp, menm benyen l pa gen, li pa benyen. M konn tande mesye yo lè y ap di sa. O l tou ret nan nursing home, o fanm sa e dòmi nan nursing home mwen menm, m pa gen madanm non mwen menm m pa manje non. Fò w kontribye, fò moun nan kontribye avè w. Madanm sa k ap di w sa, k ap di w nèg sa e nan travay la, li dòmi. O mwen menm m pa gen mari, mwen menm nèg sa e nan travay li dòmi, travay li k fanm ni. Kiyès k ap peye bil yo? Lè zanmi w vini w ap ouvè frijidè w pou montre pil manje yo, pa bliye se travay sa, se pa dòmi, se pa pase tan anba vant ou an ki fè l ap fè yo. Lè w ap sòti a zanmi w, w ap rale chèk, w ap fè djòlè w desann tèt machin ou, se travay sa ki peye l. Aprann fucking apresye moun k ap chache lavi pote ban nou. Kisa w vle? Ou vle dòmi pòv, ou vle grangou, oubyen w bezwen yon fanm oubyen yon nonm anba vant ou 24 sou 24? Fò w chwazi. Lavi pa fè kado toulède. Labib menm di l, Aide-toi, le ciel t'aidera. Ede tèt ou, mwen menm, Bondye nan syèl la, m ap ede w. Se sa Bib la di w. Kisa w vle? Se pou w chwazi priyorite w. Sa w vle? Ou vle dòmi grangou? Ou vle dòmi nan kay sal? Ou vle dòmi yon kote sal? Oubyen ou vle m al travay lè m antre la, ou menm ki nan kay la k p ap regle yon mèd ki bezwen yon moun anba vant ou an, fè devwa w, pwòpte kay la, lave, netwaye, kite yon ti manje sou tab la, bay sèks la, bay bon sèks la, bon koupe a e djòb ou l ye, ti bèf la e ou k ap fè l. Paske se ou k gen tan. Bouch ou pa pale chak jou. Ou pa sou de pye w chak jou. Ou imajine yon malerèz fè dòbo nan nursing home chak jou, lè l fini pou l vin sou de jenou l pou l ap ba w ti bèf. Non, ou pa kapab. Ou p ap kapab. Non, kounye a se devwa w pou vin bay ti bèf la. Se ou k pou manje bouboun nan. Se ou k pou manje kòk la, m pa konnen si se madanm nan oubyen mari an. Pitit ou k ap di w konsa, my mom is never home, she's there, manman m pa janm lakay li, m pa janm wè w mwen menm m pa konnen w. Pandansetan, Kou tenis lan sòti, text, manmi, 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 ou ka achte sa pou mwen, manmi, m ka gen l, please, manmi, manmi, please, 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 I love you, manmi. Se ou l mande l. Se ou l mande l. Lè tenis Gucci an sòti, se ou l mande l. So fòk nou kominike avèk moun ki nan vi nou yo, fanmi nou. Ok? Fanmi nou, zanmi nou, pitit nou, mari nou, madanm nou, fiyanse nou, mennaj nou. Fòk yo kontribye. Lè yon moun ap chèche siksè, pa gon moun ki vle travay di. Pa gon moun ki vle fè sa. Ou wè mwen menm m pa vle fè sa m ap fè a. Ou wè m gon sa m anvi fè? Mwen, tout, m gen kòb pou m viv pou tout rès vi m. M pa gen kòb pou m kite pou pitit mwen viv pou tout rès vi yo. M gen kòb si m vle viv byen. Pou m viv byen pou tout rès vi m mwen mouri. M manje kòb mwen, kòb mwen gen la, m manje l. M gen konbyen biznis k ap ban m kòb, m gen ti kòb mwen labank, m gen envestisman mwen nan plizyè kay. M ka viv byen. Men èske pitit mwen ap ka viv byen? Èske pitit pitit mwen ap ka viv byen? Fò nou kite legacy. Fòk nou kite tras. Fòk nou kite chemen. Ok? M pa oblije leve chak jou pou m ap travay. M pa oblije ap manke anyen. M ta sipoze anba vant pitit mwen, anba vant nèg mwen maten, midi e swa. M ap fè bagay, m ap vwayaje, ou konprann, m ap fè yon seri de bagay. Bon, se pa vizyon m sa. Vizyon m se pa sèlman pou m viv byen mwen menm pandan m ap respire an la. Vizyon m se lè Veronica fè pitit li pou pitit li viv byen. Lè Vèwonn fè pitit li pou yo viv sou do sa m te fè. Pou yo viv sou sa ke m te reyalize. Pou yo viv sou sa ke m t ap travay pou li. Pa gen okenn moun ki vle leve al fè dòbo nan nursing home. Pa gen moun ki vle leve 5 è di maten ap pele anba machin pou yo rale yon machin nan nèj pou y al travay pandan chita w chita bounda w anndan yon kay ou menm w ap plenyen. Pa gen moun ki vle fè l. Moun nan jis pa ou menm. Moun nan fè devwa l, li fè djòb li, li konn sa l vle, e l konn sa ke ou menm tou ou merite. Lè on moun nan on fwaye, lè on moun nan on famiy, lè on zanmi, on frè, on sè, on mari, on madanm, on pitit ap travay di, li pa gen tan pou ou, li pa gen, li pa gen tan pou ou, se pa sa l vle. Li pa vle leve al sòti deyò a. E li pa sansib pou li sèlman, paske pa bliye, se li k ap provide pou ou. Se moun sa k ap ba ou, se li k ap met manje nan bouch ou, se li k ap met ti lajan nan pòch ou. Se li k ap peye kay kote w dòmi an. Se li k ap achte machin nan. Manman w ki pa gen tan, lè l rantre fè yon ti bo pou li ba l on hug.